Si m ap pwoteje madanm mwen kòm pwotektè, m pa ka ba l matlòt. M pa ka pran fanm sou li. M pa ka kouche ak ti rapyay sou li. M pa ka fè ti rapyay twaze madanm mwen. Fò, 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 legliz, se ou k bay madanm ou respè. Gon fanm ou pran sou madanm ou, ou derespekte madanm ou. E pa sa ou ta pran. Que le lit conjugal soit exempt de toute souillure. Ou ka pèmèt pou gen nèg ki pa dwe gen madanm. Non. Ou pa konn sa yo rele madanm. Ou genlè konn madanm se kouche sou kabann fè sèks. E pa sa k madanm nan. Madanm, lè w gen madanm fò w aprann pwoteje madanm nan. Pwoteje li de tout anviwònman k polye, anviwònman k sal, anviwònman espirityèl. Pwoteje nanm ni. Si m ap di l betiz, m pa ede l lapriyè. Si m ap imilye l, m pa ede l lapriyè. Si m ap pran lòt fanm sou li, m pa ede l lapriyè. Si m ap maltrete l paske l p ap travay, m pa ede l lapriyè. Si lè m ap soti, m pa ka soti avè l paske l twò ba pou mwen, m pa ede l. Si madanm ou twò ba pou ou, ou ba tou. Nivo madanm ou se nivo w. Amèn. Ou pa gen madanm lan tout fèt ou pou kont ou. Sa ak lòt fanm ou ye. Kote madanm ou?